Nan mitan pousyè, nan mitan difikilte. Gen istwa kouraj k ap ekri chak jou. Gen rèv k ap goumen pou yo pa mouri. Gen espwa k ap leve menm lè lavi parèt twò di. Lavi ghetto. Se vwa moun yo pa toujou tande yo. Se mikwo verite a, se plas kote reyalite rankontre lespwa. Se kote n ap pale sou lavi, sou lit, sou viktwa, ak sou defi chak moun ap fè fas chak jou. Vin dekouvri temwayaj ki touche kè, analiz ki louvri lespri, ak sijè ki konsène kominote a. Lavi ghetto. Paske dèyè chak katye gen yon istwa. Dèyè chak moun gen yon rèv. Epi dèyè chak batay gen yon leson. Lavi ghetto. Kote lavi a pale, kote verite a jwenn vwa li. Lavi ghetto. Oh, oh, oh. Avèk Zètrèn Mackenson, yon sèl gwo gason, yon sèl orizon. Avèk Zètrèn Mackenson, yon sèl gwo gason, yon sèl orizon. Avèk Zètrèn Mackenson, yon sèl gwo gason, yon sèl orizon. Avèk Zètrèn Mackenson, yon sèl gwo gason, yon sèl orizon. Lavi ghetto. Paske dèyè chak katye gen yon istwa. Dèyè chak moun gen yon rèv. Epi dèyè chak batay gen yon leson. Lavi ghetto. Kote lavi a pale, kote verite a jwenn vwa li. Lavi ghetto. Oh, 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 oh. Zètrèn Mackenson, vwa pèp la tounen. Bonjou, bonswa Ayiti, bonswa lemond. Nan mitan bri lavi a, gen kèk non ki rete kanpe. Tankou yon pye mapou van pa janm rive rache. Zètrèn Mackenson, yon non ki make listwa. Peyi a, kòman nou ye? Gwo jounalis, yon vwa ki pote espwa. Lè mikwo a nan men l, verite jwenn chemen l. Onè, respè pou tout geto m yo. Yo ak respè ak kouraj, li toujou fè devwa l pou limyè klere kote fènwa te vle fè lalwa. Ayibobo pou Delphin Wilson Junior, vrè tòde komin Site Solèy. Oh. Yon metè an onn ki fè tout moun respekte. Kite m salye sponsò nou yo ki se Meli Melo Auto Parts ki chita kò l nan Dèlma 33 a, lè w fin kite komisarya, avan w pran pelig la, li chita nan ren mòn nan la, ou menm ki gen motosiklèt, ou menm ki gen machin, nenpòt sa w genyen an, ale nan Meli Melo Auto Parts ki chita kò l nan Dèlma 33, avan w pran pelig la. N ap jwenn Meli Melo Auto Parts nan Dèlma 19, avan w pran mache Seradòt la. Si w ap soti anwo, apre w fin kite mache a anfas lopital Ovid la. Li simen espwa chak jou nan kè popilasyon. Ou pède, li pa kouri dèyè glwa, men glwa swiv tras li, paske sèvis li bay pèp la gen anpil valè ladan li. Nan bon moman kou Mèsi anpil, atis. Paske siksè. Mèsi anpil, atis Ryan. Ryan, se kòmsi w te konnen bout zeze k ap dekri reyalite a. M di atis Ryan yon gran mèsi. E m di yon gran mèsi tou avèk chak grenn moun ki toujou monte sou platfòm nan pou al enterese bout zeze nan sa l ap fè a. Yè, ki te mèkredi, m te fè yon emisyon espesyal, gen bagay m te di, mwen potko ka konprann paske m te yon ti jan flou, men ofiyamezi, m ap jwenn de twa enfòmasyon la ki kòmanse pi klè. E jan m te panse bagay la, mezanmi, se pa konsa l genlè ye. Mezanmi, m potko ka fè kòmantè, men yè m te jis fè yon senp analiz k ap dekri tout reyalite peyi a, tout sa k ap pase anndan katye popilè yo. Yon metè an onn ki fè tout moun respekte. Kite m salye gwo lekòl la ki se Kolèj Jean Jacques Rousseau de Tabac ki chita kò l nan Taba 44, nimewo 444. Ap toujou pami pi gwo. Ou menm paran kisa w ap tann pou voye pitit ou pou al enskri l nan lekòl sa, pi gwo lekòl ki gen nan Taba a? Se fis ki pote limyè sou chak paj, se trennen make san yon non ki p ap janm efase. Kite m salye yon nèg tankou Wendy Phel, e non sa m bay misye sa, Wendy Phel. E Wendy li menm, dimanch la ki pral gradye la nan NS 4. E le 16, Wendy ki ta fè deklarasyon apati de 16 jiyè, sa k rele lekòl la, li mete yon tèm, li mete yon fen avèk sa. Zeze pou chanje m paj. Se trennen Mackenson vwa pèp la. Ban m retounen la nan zòn Belekou. Bagay la, sitiyasyon an mangonmen. Yè m t ap fè nou konnen e m t ap fè nou tande tou deklarasyon moun Waf Jeremi yo. Men se sa ki fè nou moun ke nou ye a. Nan metye a pa gen pri. Tout sa n ap fè nou fè ekilib. Nan yon premye tan, se te moun Belekou yo te akize kòmkwa ki ta fè yon masak sou moun Waf Jeremi. E nan yon premye tan toujou, moun Waf Jeremi akize chèf gang Belekou a ki se Bendji, ki ta al chache moun yo Waf Jeremi pou ta vin fiziye yo lakay li. M toujou di n sa, e yè m t ap fè yon bèl analiz pou nou sou 3 gwoup moun k ap viv anndan katye popilè. Kisa w wè yo fè? Ou wè nèg yo pa vin vann figi yo nan laprès, e ou wè nèg yo pa vin devan kamera pou yo vin di sa k fèt la yo pa konnen l. Yo pran yon dal moun yo met devan pou vin temwanye, pou vin esplike sa k pase a. E moun foul moun la, e ke mesye yo ap mete deyò pou yo al lakay yo, m di mèsi ak Bondye lavi a, mèsi ak ginen yo, mèsi avèk mesye yo tou dèske yo pa touye foul moun nan. M pral gen pou m fè peyi a tande, prepare pou nou ti zeze. Ti zeze li menm k ap vire bouton yo. M pral pèmèt peyi a tande kòman sa ye anndan Site Solèy nan zòn ki yo rele Belekou a. Ann ale ti zeze, ann pèmèt peyi a tande foul moun yo. Bravo n ap tande a se foul moun yo. La y ap mete yo deyò, mwen y ap sòti. Se yon dal timoun. W ap jwenn kèk jèn gason. Nan bann. Sa vle di a yo nan bann nan, yo pa konn ki yo nan bann nan. Men Nikanò voye yo devan. Yo pa konnen. Yo sot Waf Jeremi, gen sot Chansrèl. Gen soti dèyè do Makawon. Riyèl, Pon Wouj. Tout nèt. Pase menm gen moun Fò Dimanch ki ladan l tou, yo ladan l pou enbesil, yo pa konn sa yo vin regle a. Yo nik tande bann yo foure kò yo. Bagay la fèt minwi, pral nan inè. Bon mwen menm, mwen menm m kwaze a nèg a zam. M kwaze a nèg a zam. E paske m kwaze a nèg a zam nan mwen menm mamay mwen menm m foure kò m dèyè mi. Pase lè m kwaze gen nèg m kwaze avè yo, lè m ap di e nèg waf yo ye di m e pa vre e pa nèg waf ye tandiske lè m ap wè aksyon an mwen e nèg waf yo ye. Nikanò voye vin tiye chèf bandi nan Belekou pou l ka jere vare. Li di liy sa yo e li k pou jere yo. Alò, alò, Jo, Jodi a. Wi, Seratwa, Allen, Allen, Diseratwa, chèf sekirite kay Mezan, e nèg sa yo, konbinezon nèg sa yo, Amikanò, pou yo vin tiye Bendy nan Belekou. E m konnen Bendy pa fè moun mal. A pèp li a, yo pa ka met do l atè. Belekou pa pou vann, li pa pou achte, li pa pou bay. Fini. La, se yon foul. Nou ap nou rive la, men nou pa t panse si se yon bagay konsa ki t ap rive. Yo trete nou byen? Wi, yo ban nou dlo, nou benyen, a gras a Dye, pa ankenn malè pa rive nou. Nou remèsye. Nou remèsye chèf la anpil, a tout rès sòlda l yo. Nou konbyen ki te la konsa? Anpil, anpil, tout staff la nèt w ap jene. Tout. Nou remèsye Bondye, an premyèman, aprè tout sòlda l yo. Bondye beni. Pou Bondye beni chèf la, kouvri l a kèlkeswa sa ki ta rive l, pou Bondye pa kite w jete l. Dakò, mèsi. Monte nan bann nan e wè bal ap tonbe sou nou. M pa konn anyen. M pa menm sa kote m pral. Sa ap al kache kay moun. Sa k sot tonbe. Belekou pa pou bay ankò. Belekou pa pou vann. Belekou nou pap bay Belekou. Pèp Belekou ap kanpe a Bendy. Bendy pa konn fè, pa konn fè. Antouka peyi a, nou tande e nou konprann. Lè m t ap fè ti analiz yè a, m t ap dekri 3 gwoup moun k ap viv anndan katye popilè yo. Jodi a, nou tande, m espere nou gen yon ti kras ide tou piti. Ayo la a, bagay la mangonmen. Ou pral ka konprann lè yo di w anndan geto yo vin sanse pa gen inosan. Mwen menm m ap toujou di wi gen inosan. Paske se 3 gwoup moun k ap viv anndan. Premye gwoup la, se gwoup ki dakò pou yo viv ak mesye sa yo, yo mete yo dakò, tout sa k genyen, yo sakrifye vi yo pou mesye sa yo. Ay nan premye gwoup la ou jwenn fanmi, zanmi, zanmi lwen, zanmi pre. Ok? A chak grenn moun ki anndan premye gwoup la, li gen yon zanmi ki detache swa nan dezyèm gwoup, swa nan twazyèm gwoup. Ay gwoup net la, yo p ap fasil gen kontwòl yo, menm lè yo obeyi a tout lòd ki te ka genyen. Men defwa, yo toujou ap chache yon pretèks pou yo manipile gwoup net la. Ann al gade pi lwen ke pi pre. Tande sa moun yo ap di la, tande reyaksyon moun yo, si yo tiye Bendji, y ap mete dife. Kiyès k ap touye Bendji? Hein? Tande byen pou wè. Peyi a nou tande nou konprann. Sa vle di moun sa yo, yo dakò sakrifye vi yo. Ou pral sezi tande, lè lapolis swa anvayi, moun sa yo pral rele osekou yo se inosan. Men gen yon bagay yo bliye, nou sakrifye vi nou deja. Nou mouri deja se antere nou poko antere. Lè w pran chimen laprès, w ap pale nan non chèf ou, nan non bòs ou, nan non katye w. Mwen te kwè si yon bagay pa fè n plezi, nou gen pou n pale l, nou gen pou n kriye osekou. Nou tout konnen Bendji se yon chèf gang, li gen zam ilegal nan men l. Se la a wi m ap di nou an. Dèfwa, ou konn wè moun nan viktim, li viktim nan yon kontèks paske l chwazi antre nan yon batay ke li menm li pa rann kont de batay la. Dèfwa tou, yo konn antre nan batay la, yo konnen ki anje ki gen nan batay la wi, men dèske se voye yo voye yo, yo pa ka pa vini. Se la a m ap di nou an. Chwazi bay tèt ou pou fè tout voksal, tout djòb sal, ou pral peye l pi devan. Wè gwoup net la, yo pap ka manipile l. Yo sèlman mete yo dakò, yo obeyi avèk tout lòd ke chèf gang nan pase. Yo mete yo dakò, yo mete, yo koube yo jis pou yo viv. Pou yo regle tout sa yo gen pou regle. Men, lè yo bezwen manipile yo, yo pran de twa gwoup, de twa grenn nan yo, voye yo devan pou al manipile. Bravo dèske Bendji li menm li pa touye moun yo. M ap toujou di l konsa, si l pa touye moun yo. Ou ye, yè m te trè klè. M di w mwen flou. Mwen flou paske m poko konprann sa k ap pase a. Ay, lafimen pa janm leve san dife. Vwala, nou kòmanse ap konprann altèkasyon k genyen an. E gen de non ki site kòm kwa chèf sekirite WAFMIS la. Hein? Sa vle di la, gon ti wounou-wounou, gon ti bouch pa gou ki vin deklannche batay la sou yon lòt fòm. Se la wi. Nou menm nan MZ Info, nan emisyon Lavi Geto, nou pa kouri sakrifye pyès moun non. Nou fè analiz selon jan bagay la ye a. Ayè m te di, mwen flou e pyès moun p ap ka konprann, ikonpri mwen menm m poko ka konprann kisa bagay la ye dirèkteman. Yè, moun Waf Jeremi reyaji. Jodi a, moun Belekou reyaji. M fin fè nou tande reyaksyon moun Belekou yo ki te kenbe foul moun nan. Kounye a m pral tounen pase son moun Waf Jeremi yo, ann tande peyi a. Chak lè l vini, soti lakay li, vini a pèp li a. Pa gen moun ki konn fè l anyen lan zòn nan. Bendji vin pran plezi l nan wayòm nou vin la vin pran plezi l. Nou menm nou nan zòn nan, nou ap travay. Tout kote nou wè pwòp sa yo, se moun, se pèp ki mete ansanm, bale, netwaye. Chak 2 jou nan semèn nan, pèp Waf Jeremi pran bale pou bale zòn nan. Bendji se dènye pitit Mikanò l ye. Si yon moun e dènye pitit ou, ou pa ta ka fè l sa. Ou vini lan match, ou vini, nou vin, ou vin gade sa n ap fè. Ou pran nou, ou di nou ann ale, ann al pran ti plezi lakay nou. Nou gen kote la pou nou pran plezi. Tout zòn lakay nou pwòp te byen bèl. Ou pran nou, nou ale ansanm avè w. Ou rive, ou fèmen baryè, ou touye tout pèp sa yo. Wa a kanpe de men l anlè, l ap mande Bendji sa l genyen, epi l ap simen bal sou pèp la. Ou gentan touye tout moun sa yo. Fon jan, voye rès la ba nou. Nou pa ka sipri yo, pase ou menm e tout ou la avè nou. Si w ap voye l pou nou, voye moun yo pou nou. Anpil moun ap kriye, yo gentan pèdi pitit yo. Men si gen rès de grenn ki rete, voye l pou nou. Nou pa nan gè avè w, nou pa nan goumen avè w. Tout nèg ki t ale yo, e yon bat de timoun lekòl yo ye. Yo pa gen zam nan men yo, yo pa gen kouto nan men yo, yo pa gen anyen nan men yo, yo pa chimè. Ou konn moun ou bezwen an toutan w vin nan w pale avè l, ou fè kolabo avè l, ou bwè avè l, ou manje avè l. Men ou pa ta ka touye pèp la konsa. E pa pèp la k gen avè w. Si w te gen avè nou e pou te vin pran nou la, nou pa gen anyen avè w. E moun nan e kolabo li ye. Toutan w nan plaj avè l la. Si e wè w te bezwen, toutan w vin la a machin ou vin pale a papa w. On pitit bezwen papa l, li konn kote pou l jwenn li. Men e pa pèp la ki sivil, ki pa gen anyen nan men l pou pran, pou vin touye konsa nan zòn, on pakèt elèv lekòl, genyen k fèk fini lekòl, genyen ki pral nan egzamen reto, genyen k pral nan egzamen nevyèm, gen timoun sizyèm ane ladan, gen timoun ki nan twazyèm dezan, pou touye plis ke nou pa ka konn ki kantite moun ou touye. Sa a se reyaksyon moun Waf Jeremi. Kounye a nou pral lage son an pou ou. E konsa nou fè ekilib la. Sa avèk, sa lè de son sa yo, n ap eseye konprann kisa bagay la ye. Kounye a, Ti Zeze lage son moun Belekou yo. Ay son Belekou. Ay moun yo, wi, e moun yo k ap sòti la. Sa se moun Bendji te pran yo pou Waf Jeremi, se moun sa yo k ap sòti la. Nan bann. Sa vle di a yo nan bann nan, yo pa konn pou ki bi yo nan bann nan, men Mikanò voye yo devan, yo pa konnen. Yo sot Waf Jeremi, gen sot Chansrèl, gen soti dèyè do, dèyè do Makawon, Riyèl, Pon Wouj. Tout nèt. Pase menm gen moun Fòdimanch ki ladan l tou, yo ladan l pou enbesil, yo pa konn sa yo vin regle a. Yo nik tande bann, yo foure kò yo. Bagay la fèt minwi, pral nan inè. Bon mwen menm, mwen menm m kwaze a nèg a zam. M kwaze a nèg a zam. E paske m kwaze a nèg a zam nan mwen menm mamay mwen menm m foure kò m dèyè mi. Pase lè m kwaze, gen nèg m kwaze avè yo, lè m ap di e nèg waf yo ye, di m e pa vre e pa nèg waf ye, tandiske lè m ap wè aksyon an mwen e nèg waf yo ye. Mikanò voye vin tiye chèf Bendzi nan Belekou pou l ka jere vare. Li di liy sa yo e li k pou jere yo. Alò, jodi a. Wi, se a 3, Alen, Alen, di se a 3, chèf sekirite kay mezan e nèg sa yo, konbinezon nèg sa yo, a Mikanò, pou yo vin tiye Bendzi. A pèp li a, yo pa ka met do l atè. Belekou pa pou vann, li pa pou achte, li pa pou bay. Fini. Sa se foul moun yo. Anpil timoun m ap gade. Men y ap moun ap bat bravo yo, se timoun yo kenbe. Nou rive la, men m pa t panse si se yon bagay konsa ki t ap rive. Yo trete nou byen la? Wi, yo ban nou dlo, nou benyen. A gras a Dye, nou pa, okenn malè pa rive nou. Nou remèsye. Nou remèsye chèf la anpil, a tout rès sòlda li yo. Nou konbyen ki te la konsa? Anpil, anpil. Tout staff la nèt w ap jere tout. Nou remèsye Bondye, an premyèman, aprè tout sòlda li yo. Pou Bondye beni. Pou Bondye beni chèf la, kouvri l a kèlkeswa sa k ta rive l, pou Bondye pa kite w zete Dakò, mèsi. Se la m toujou di paran yo deregle. On dal timoun konsa. Ap tonbe sou nou. Nou pa konn anyen. Li pa menm pa tonbe, sa antre al kache kay moun. Sa k sot tonbe. Tande, fon ti kanpe la Zeze. On dal timoun konsa, si paran yo te pran responsablite anvè timoun yo tout bon vre, wè timoun sa yo, nan lè y ap di a, fò yo ta nan kabann lakay yo. Men kòm katye popilè yo, yo gen yon fason yo viv, gen yon fason yo konprann bagay yo, yo gen yon lòt reyalite ki pwòp a yo menm. Sa a biza. Sa a, li nètman biza. Ay, si m gen pitit mwen la, m gen Zetèn Lorenzo, m p ap ba w manti. Gen lè l pa ka nan lari. Gen lè k pa pou li. Se la m toujou ap di nou, depi paran yo pa voye je sou timoun yo, timoun yo pran pwòp chemen pa yo. Ay, m toujou di sa, prefere se timoun yo ki kriye, olye se ou menm paran. Lè se ou menm paran ki kriye, ou kriye lèd, ou pa janm fin kriye non frè m. Ou pa janm fin kriye. E tank w ap kriye, w a mande Bondye lanmò, ou p ap janm ka wè lanmò a, li p ap janm vini. Ay, moun nan geto yo, paran nan geto yo, laplipa nan yo, yo twò sitirè. Yo twò sitirè. Gen bagay fò n pa pran l nan men timoun yo. Yo pral nan bann ou pa. Ok, men al nan bann, men sa k rive. Tout manke rete. Bon, m pa konnen si gen nan yo k mouri non. M pa konnen si gen nan yo k mouri. Men, m ap gade yon videyo la, kote chèf Belekou a, ki se Bendji, m wè l libere moun yo. M pa konnen si moun yo pran direksyon Waf Jeremi, m pa konn si moun yo antre lakay yo, m pa konn si yo pran lòt direksyon. Men, laprès te la, m wè foul moun yo, e m wè anpil moto ki rete anndan Belekou. Ann fè peyi a tande non. Se se se. Pèmèt peyi a tande kòman moun yo t ap reyaji sou pil moto sa yo m wè k anndan an. Sa pa batay polis. Kite nou goumen a Mikanò. Mikanò vin fè sa lap fè a kite nou goumen avèl. Nou pa merite dwòn. Nou pa fè polis abi. Tann lè nou fè polis abi pou yo ka ba nou dwòn. Lè nou fè polis abi ya ba nou dwòn. Nou pa fè polis abi. Kite nou goumen a Mikanò. Kite nou fè pye sòl a Mikanò. M pa gen kote pou m ale. M pa gen fanmi. Sa nan vele pou m ka rete. M pa gen kote pou m ale. Kite m batay a Mikanò. Menm nèg a zam kay Mikanò. Yap tiye manman yo pou lougawou manti. Depi yo wè tèt moun nan blanch yo dil lougawou. Sakrifis li bezwen fè. Mikanò kenbe yon seri moun li koupe tèt yo lage yo nan lanmè kite rès kò yo al boule. Tout sa yo se sakrifis. Nou menm bndi pa peye nou poun fè sa nap fè a. Mwen menm yè menm a 8 è di maten m vin kot bndi m di bndi rele medya vin nan zòn nan paske. Vè minui, nou tande yon twonpèt. Pandan n tande twonpèt la, moun ki je yo te klè, sa k t ap dòmi gen dwa pa tande. Men sa k pa t ap dòmi yo tande son twonpèt yo. Men lè gen moun ki leve konprann se anbyans, kounye a gen moun ki leve pandan y ap klè je, yo wè s on pakèt moto, nèg a gwo zam, pil moto ap antre lè yo rive nan bèl antre a, yo di te gen baryè, e pa vre ditou. Pa janm gen baryè, Belekou pa t janm gen baryè. Kounye a la menm, lè yo kòmanse simen bal y ap antre, gen moun k ap kouri, moun ap pase sou moun, lè nou gade nou wè se anvayi yo anvayi nou, nou pa t janm panse si se Mikanò ki te ka fè yon bagay konsa. Ok, y ap di yo gen timoun yo pa wè. A minui pou gon timoun ki vin nan yon bann ke Ayiti pèdi, men timoun sa yo paran yo demisyone, se manti ditou. Nou menm, gen moun k ale, Mikanò tiye yo paske yo ba yo libète yo fè yo ale, sa k fè rès moun yo yo pa voye ale, yo di konsa si y ale y ap mouri. Nou menm, Bndye poko mete dlo nan zye nou pou l tiye manman nou antanke de granmoun pou l di se lougawou. Mikanò gon sakrifis l ap fè chak mwa novanm e jen, nou menm nou pa ka peye pou li. Si l pran dyab li, se li k pou peye dyab li. Nou menm, nou pa pran dyab. E li menm, nou pa ka konprann. Si w di w ap goumen avè nou antanke de bandi, sa pa nwi pou mouri. M gentan konnen mouri m mouri. Sa pa nwi pou mouri. Ou pa ka lapolis de kan ap goumen, ou pa ka ap sekirize yon bò. Non, li pa bon ditou. Sa pa bon. Se de kò gwoup moun k ap goumen, y ap goumen. Men mwen menm sèl sa m ap pase, m ap kite mesaj sa. Mikanò, fò l ta pase sou zantray tout pèp la, epi pou l ta rejwenn yo. Moto sa yo se li menm se sòlda l yo sou li. M pa konnen li ka gen pa l la tou wi paske li te nan okouran li te nan ba yo la. Li nou pa konnen si e vant kote l ale. Kounye a li vin bagay. Kounye a li di se Bendji ki te pran moun li yo vin la. Non nou pa t rele moun vin la. Se li k vini avèk moun sa yo. Nou menm nou gen bòn kè, nou konsidere yo, nou ba yo bwè, nou ba yo manje, nou ba yo dlo pou yo benyen, paske nou menm nou pa yo menm, nou pa li menm. Nou pa nan detwi vi. Nou renmen, nou a di si nou detwi vi, nou renmen plis vi. Nou pa asepte sa pou nou fè moun mal. Enben, jodi a la, li men li vin parèt la pou l ta kapab fè aksyon, nou pa dakò. E li menm si l byen konprann, konsyans li repwoche l, l ap rele moun li yo, tout sa l te fè deja yo pou konsyans li repwoche l de sa l fè, si l ka jwenn nanm sa l te mete, li detwi yo, l a fè l. Men nou menm, nou pa annafè avèk li. Se nan lari sanzavwa pa genyen pou vin antre nan administrasyon yon moun. Ki reyalite w? Kòman nou ta santi sa te ka ye? San se ke se pa yon moun nou te vin tiye tou, nou te vin pran tou vivan pou n al tiye. Se nou antre sou pèp la, tout ekip moto sa yo, nou antre. E lè fini, nou sèke zòn nan, nou moute do kay moun, a zam a la men, n ap fè senaj, men èske sa posib? Li pa posib. Mikanò konnen, chak mwa jwen, chak mwa jwen, li toujou bay dyab li manje paske sa mèt avwe l ap travay. Li bezwen antre pou l pran Bendji, te bezwen bay Bendji, li te bezwen bay tèt Bendji, li pa wè kòman pou l fè, men li vini pou li kapab fè sanblan pou pèp la, pou l te ka detwi pèp la, pou l ka bay dyab li manje. Non, sa p ap pase konsa. Mikanò, li gen ankò, li pran, li gen frè l, li gen frè li, kouzen l ki nan lapolis, si yo ta byen konprann, nan sans y ap kondi a, Mikanò pa moun pou l ta mache nan mitan, pou Leta ta akonpanye l. Paske lè l al chache ti cha pou vin tire sou pèp la, se vi pèp la l pa renmen, Leta pa renmen. Leta gen tout posibilite pou l antre, pou sekirize nan zòn li vle. Men ou pa ka, ou pa ka pou pral pran yon moun ki eta sa konsa k ap pral pote nouvèl ba ou, pou w antre pou w ap mache avè l. Non, nou pa asepte sa. Mikanò pa gen plas li nan sosyete piblik la. Ok, se konsa, se konsa moun yo t ap reyaji nan mikwo laprès. Kounya, se, si yo akize lapolis kòm otorite anndan peyi a, kòm leta ki ta vin simen kout bal, èske leta a akonpanye ekip Mikanò a nou pa konnen? Èske leta akonpanye ekip Belekou a nou pa konnen? Sèlman nou konnen se viv ansanm yo ye. Mwen raple m te di yon lè viv ansanm sa, wi l se viv ansanm, y ap mouri ansanm, y ap mawon ansanm, y ap kouri ansanm, men l ap rive yon moman viv ansanm pral tounen viv an san. E chòy di chòy fèt. Nou kòmanse nan reyalite a la, nan faz viv an san. Ay youn ap manje lòt. Lage pou nou. Kote m wè ti cha t ap, mesye polisye yo t ap di yon bagay nan ti cha ki enteresan. Play pou nou Zeze. Ay. Koktel, koktel, fèt atansyon. Koktel, di nèg nou yo, veye kote yo lòt bò a koktel. Koktel, wè, koktel. E koktel y ap voye? Men koktel yo atè a frè. Men yo, men y ap boule la, wè. Kote nou ye a, nou twò ekspoze mesye, fò ti avanse sou lari a. Pase nèg ap voye koktel. Gade m ap. Enspektè, pase egzoz. Enspektè, avanse. Yo di a pa rive nan pye bwa. Koptèl, koptèl. Pale talè. Avanse toujou. Bon, nou anba, 31 di nou. Wi. Ki koupe pye bwa, te ap vide di. Koptèl, koptèl, fèt atansyon. Koptèl, di nèg nou yo, veye kote yo lòt bò a koptèl. Koptèl, wè, koptèl. E koptèl y ap voye. Koptèl, monchè. E koptèl yo atè a. Men y ap boule la, wè. Kote nou ye a, nou twò ekspoze, mesye. Fòk ti avanse sou lari a. Pase nèg ap voye koptèl. Talè m ap. Enspektè, pase egzoz. Enspektè, avanse. Yo di a pa rive nan pye bwa. Koptèl, koptèl. Pale talè. Avanse toujou. Bon, nou anba, 31 di nou. Wi. Fè bak toujou. Ki bò nèg yo ye? Ki bò nèg yo ye? Se dèyè mi an yo ye. Pa dèyè mi an. Men gen bal mwen k fè dife nan. Ok. Se konsa lapolis li menm t al mete lòd nan Site Solèy antre Waf Jeremi e Belekou ki t ap touke kòn yo. Lapolis li menm t al mete ola. Jwèt la rive nan yon faz la, li santi di e game nan make san. Bon san. Nèg yo toujou gen yon slogan ki di, bon sans, bon may. E se pa sèl batay sa k ap eklate. Gen lòt batay toujou ki sou wout la ki pou eklate. Ay, jodi a la, anndan Site Solèy, se Bendji avèk Mikano k ap batay, papa ak pitit. Wa avèk Prens k ap batay pou wayòm. Wayòm sa y ap goumen pou li a, ki se, ki gen anpil enterè. Ay, selon kèk moun ki ta filtre m yon ti enfòmasyon, ki ta fè m konnen se batay la ou wè k deklannche la, se ta pou tèminal Varreux a. Wè, ay gen lajan la. Se pou tèminal Varreux a. E pa ti batay non ki deklannche la. Antouka peyi a, batay sa la ki kòmanse la, li pa gon lè l ap fini, e ou pa konn pou ki lè l la, pou mwen menm ke m ap sote la, pou rès site a, pou malfwa yo pa chanje ide, pou tonbe voye kout bal sou lòt moun k ap pase. Ay, avan yè m nan Medsen San Fwontyè a, kilè, kilè, kilè? Lendi a, lendi m anndan Medsen San Fwontyè, ki baryè fè a, se pa de moun mwen wè k ap vini k pran bal. Moun ki pran bal nan pye, moun ki pran bal bò kòt, moun ki pran bal nan ren, moun ki, nan tout kot, nan tout kò moun yo se tou bal. Kisa k pase? Lè m ap mande, sa k pase? Poukisa tout moun sa yo anndan Medsen San Fwontyè ke moun ki pran bal? Se lè yo di m se batay ki deklannche ant Bendji e Mikanò. Youn ap voye bal sou lòt, kout bal fè kenken, e gen moun ki nan mache Bwouklin nan ki pran bal. Ou deja konnen depi 2 kò, 2 gwoup ap twoke kòn yo, bal pèdi pral tonbe tout kote e tout moun pou ba pou yo viktim. Mwen m ap voye mesaj bay mouche Leta. Mouche Leta, se ou k pou pran responsablite w. Se ou k pou pran responsablite w pou w mete ola nan sa k gen la. Depi se zòn ki gen viv ansanm, pa twò lontan, batay la gen pou l deklannche ankò. Jan sa te ye oparavan. Oparavan, avan viv ansanm. Yo te konn ap goumen antre yo. Ay nèg yo p ap janm respekte modòd la vre, jan nèg yo fè pwòp lwa pa yo a. Se tout nèg ki te konn ap goumen, youn ap goumen a lòt, vide bal sou lòt, ki vin fè viv ansanm. Youn ap joure lòt vòlè, youn ap di lòt la ap fè sesi, youn ap di lòt la ap fè sela. Men lè w al gade anndan ansanm nan, yo tout la pou menm bagay la. Nou tout gen zam ilegal nan men nou. Nou tout ap fè moun abi. Men yo toujou jwenn yon gwoup moun k ap sipòte yo, k ap defann yo. Yo youn pa janm parèt devan mikwo laprès on fwa pou yo pale, pou yo defann tèt yo, pou yo jistifye. Men yo gen pòtpawòl. Yo gen moun ki nan sen yo, yo gen moun ki nan antouraj yo, ki pou defann yo, ki pou di non, entèl entèl pa bandi, entèl entèl ap fè sosyal. Dèfwa moun nan vin fè deklarasyon sa pou pwoteje chèf ki nan zòn li an, men l bliye wi, si l fè tèt li mal. Li bliye, lè l ap defann chèf lakay li, epi l ap nan lari a toutan. Sa w tande a l pran yon bal mawon, li pa antre. Sa w tande a, kote l ap vann nan, kout dwèt gen dwa fèt sou li, epi y al pran l tou vivan, l ale. Men l te nan obligasyon fòk li al di entèl entèl pa bandi, entèl entèl pa fè tèl bagay. Men e la wi m di w, gwoup net ki anndan katye popilè a, bon m di, gwoup net ki anndan katye popilè yo, yo gen pwoblèm ak yo. Ay anndan gwoup net la, se yon dal moun ki leve bonè k al travay, ki pa gen tan, se yon dal etidyan, se yon dal jèn gason ki toujou leve k al bouske lavi a, ki pa dakò antre nan jan de aktivite sa yo. W ap wè, malgre yo obeyi ak lòd jan m te di w yè a, nèg yo toujou gen pwoblèm ak yo. Vwala le ka. Kisa w wè k pase? Mikanò gen yon gwoup moun w ap Jeremi ki k ap tire toya sou prens li Bendji. Bendji soti nan silans li, li fè gwoup moun lakay li reyaji ap tire toya sou Mikanò. Kounye a, kiyès ki ka konprann kisa bagay la ye? Di m èske n konprann? Èske n gen yon ide? Sa k fè m kòmanse gen yon ti ide tou piti de sa bagay la ye, se paske yo site non chèf sekirite Wafmez la nan bagay la. Ò m konnen Tèminal Varreux toujou ap bay nèg sa yo kòb. Tèminal Varreux toujou ap peye nèg sa yo. Si jodi a yo ka, nèg sa yo soti nan silans yo, pou yo site non chèf sekirite Wafmez la, gen dèyè toujou. Se poko janm bagay la sa. Se poko janm bagay la sa. Ou tande moun Belekou di w, se paske Mikanò bezwen al fè seremoni. Li gen, nan yon ane, li fè 2 seremoni, li gen youn an jwen, li gen youn an novanm. Se poko janm bagay la sa. Pèp ayisyen, kale je n, gen dèyè toujou. Se poko janm vrè koz la sa. Lafimen pa janm leve san dife. To ou ta, y ap di w men poukisa batay la te leve. Menm lè, se analiz k ap fèt wi. Èske Mikanò ase fou, ase anraje pou l pran yon gwoup moun konsa e l gen nèg ak zam pou al mete Bendji deyò oubyen pou al touye Bendji? Kounye a, èske Bendji a li menm ki se prens, papa l se wa, ki se Mikanò, ase fou? Menm lè yo gen zam nan men yo, lè yo fin rale siman, yo fin pran Florida, yo pa moun. Men kounye a, ann al gade san yo poko pran sa yo. Pou yon gwoup moun k ap vin lakay ou, Swa bann oubyen se menm alye w, se menm, se papa w k ap vin lakay ou pou ta rale zam pou vide kout bal sou yo. Se la m flou a. Se la mwen menm mwen flou. E jan m te di li a, m flou. Kounye a, pou ki rezon ki fè Bendji kenbe moun sa yo? Pou ki rezon? An reyalite, Ayiti pa bat. Ayi, gen tan konsa wi, depi yo te gentan motive pou fè yon bagay, kit li bat, kit li pa bat, aktivite a ka toujou fèt, men jan yo te prevwa pou yo fè l la, li gentan pa fèt konsa. M pa gen pwoblèm, nèg yo la, moun yo lakay yo, yo deside met bann deyò, bann deyò. Men bann nan ki pran lari a, yo konn poukisa yo pran lari. Popilasyon an swa, gen dwa pa konn poukisa yo pran lari, paske se bann, depi se bann, tout, depi tanbou fè bim, tout moun leve danse. Bann nan pran yon direksyon, depi bann nan pran yon direksyon, popilasyon an pran direksyon avè l. Kounye a, èske nan may lòt moun yo, Ban m di l konsa, èske nan may moun ki òganize bann nan pa t konn sa yo ta pral fè a? Sa ka rive popilasyon pa konnen. Men kounye a, si Bendji li menm, se papa l k ap vin lakay li, se wa, poukisa Bendji deside ouvè kout zam sou wa a, sou papa l, dèske l ap vin lakay li a yon foul moun. Kisa bagay la ye la? Se la wi m vle n konprann nan. Se la m vle n konprann batay ki leve a. Èske Bendji pa dakò moun yo vin lakay li? Èske Bendji pa dakò papa l vin lakay li? Ay selon moun w ap Jeremi, Bendji toujou kay Mikanò. Kounye a si Mikanò vin lakay Bendji ak yon lè, li pa t okouran. Si l pa t okouran, poukisa l tire? E si l tire, pou ki rezon ki fè l tire? Sa k ka konprann, konprann. Gen moun ki pral di, A! Men èske misye fou? Èske misye pa konn sa l ap di a? Non, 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 non. Ann fè analiz selon sa k pase a. Sa k fèt la, sa k rive a, w ap wè tou de gwoup yo, youn ap voye toya sou lòt, men vrè koz la, vrè rezon an yo pa janm relate l. Èske se pou, èske se trayi Bendji trayi ki fè l ouvè kout zam? Èske se vle l pa vle moun yo vin lakay li ki fè l ouvè kout zam? Èske Mikanò ki vin lakay li avèk foul moun nan te gon bagay ke l vin fè? Nou youn pa konnen. Men se sèl Mikanò, se sèl Bendji ki konn vrè rezon an. Ki konn vrè rezon an. Èske Bendji okouran ke Mikanò k ap vin lakay li se touye l ap vin touye l? M pa konnen. Èske Mikanò li menm ki deplase avèk foul moun nan, se jis yon plezi ki t al bay? Nou pa konnen. Sa rete a Mikanò. Sa rete a Bendji. Men, yo pote pran, yo te rele laprès, nou wè foul moun yo, yon dal timoun, ke nèg yo relache. Men nan lè sa a, n ap mande ak paran yo, fò yo gon kout je, fò yo gon koudèy sou timoun yo. Menm lè se bann, gen lè pou timoun nan nan bann, gen lè pou timoun nan pa nan bann. Ay si se yon bagay pou yo tout te mouri la, mwen, ay foul timoun sa m ap gad la, foul moun sa tout t ap mouri. N ap pran ti poz, ti zeze, n ap retounen. Nan mitan bri lavi a, gen kèk non ki rete kanpe. Tankou yon pye mapou van pa janm rive rache. Se Trainer Mackenson, yon non ki make listwa. Yon gwo jounalis, yon vwa ki pote espwa. Lè mikwo a nan men l, verite jwenn chemen l. Li pale pou sila yo ki pa ka fè tande vwa pa yo. Ak respè, ak kouraj, li toujou fè devwa l. Pou limyè klere kote fènwa te vle fè lalwa. Se Trainer Mackenson, vwa pèp la k ap sone. Yon metè an onn ki fè tout. moun respekte l. Lè li pale, tout je louvri, tout zòrèy rete branche. Paske chak pawòl li pote yon verite pou mache. Se Trènen Mackenson, yon fyète pou nasyon an. Yon gwo gason peyi a konnen nan tout orizon. Travay li se eritaj, non li se referans. Li simen espwa chak jou nan kè popilasyon. Pou pède, li pa kouri dèyè glwa, men glwa swiv tras li, paske sèvis li bay pèp la gen anpil valè ladan li. Nan bon moman kou nan move moman difisil, li toujou rete la pou enfòme san febli. Se pa sèlman yon non, se yon senbòl detèminasyon. Yon modèl pou jèn yo pran kòm enspirasyon. Paske siksè pa fèt nan dòmi, li fèt nan sakrifis. Zetrène montre chemen an ak anpil disiplin. Oh. Gen moun ki pase tankou van, yo disparèt vit. Men gen lòt ki kite mak pa yo nan tout lespri. Non sa ekri ak lèt an lò nan memwa anpil moun. Paske travay li pale pi fò pase tout diskou. Se Trènen Mackenson, vwa pèp la k ap sone. Yon metè an onn ki fè tout moun respekte. Lè listwa ap rakonte non gason vanyan yo, Zetrène Mackenson ap toujou pami pi gwo yo. Respè pou travay, respè pou kouraj, respè pou sèvis ki pote limyè sou chak paj. Zetrène Mackenson, yon non ki p ap janm efase. Paske nan kè pèp la, eritaj li deja grave. Ryan majisyen langaj la. Zetrène Mackenson, vwa pèp la koute. Nan mitan bri lavi a, gen kèk non ki rete kanpe. Tankou yon pye mapou van pa janm rive rache. Zetrène Mackenson, yon non ki make listwa. Yon gwo jounalis, yon vwa ki pote espwa. Lè mikwo a nan men l, verite jwenn chemen l. Li pale pou sila yo ki pa ka fè tande vwa pa yo. Ak respè, ak kouraj, li toujou fè devwa l. Pou limyè klere kote fènwa te vle fè lalwa. Zetrène Mackenson, vwa pèp la k ap sone. Yon metè. Moun respekte l. Lè li pale, tout je louvri, tout zòrèy rete branche. Paske chak pawòl li pote yon verite pou mache. Zetrène Mackenson, yon fyète pou nasyon an. Yon gwo gason peyi a konnen nan tout orizon. Travay li se eritaj, non li se referans. Li simen espwa chak jou nan kè popilasyon. Pou pède, li pa kouri dèyè glwa, men glwa swiv tras li, paske sèvis li bay pèp la gen anpil valè ladan li. Nan bon moman kou nan move moman difisil, li toujou rete la pou enfòme san febli. Se pa sèlman yon non, se yon senbòl detèminasyon, yon modèl pou jèn yo pran kòm enspirasyon. Mèsi Ti Zeze, Ti Zeze k ap veye bouton yo pou nou. Jodi a nou te vle fè yon emisyon espesyal. Menm lè vwa poko fin anfòm, anpil sitwon. M ap di peyi a, gen twòp sitirans anndan peyi a. Twòp sitirans, twòp lèse ale, twòp zak malonèt fèt anndan peyi a. E lè n ap bat pou n ta aranje sa yo, l ap twò ta. E ki imaj n ap vann pou zòn yo? E timoun nou gen la yo, de nos jours, referans yo se nèg ak zam, modèl yo. Tout sa y ap fè se nèg ak zam. Yo toujou pran kòm ikon yo, kòm modèl yo. Lè jan de ak, lè jan de jan, lè jan de aktivite sa yo, jan de pwoblèm sa yo ap fè fas ak yo, yo pa gen lòt obstak ke pran chimen zam nan tou. Ay depi lè timoun nan ap grandi nou pat janm ba yo yon liy. Se pa paske n ret nan katye popilè, se pa paske n pa ka manje pou n dakò toudenkou pou n sal imaj nou, pou n sal figi nou, pou n desann, nou dakò al nan labou a. Non. Fòk gon lè pou n di non, ban m retire tèt mwen nan salte a. Ay se nou ki fè yo kritike nou. Se nou ki fè yo wè anba nou. Nou fè twòp djòb sal. Kiyès k ap kouri? Nou menm. Kiyès k ap fè kouvèti pou nèg yo? Nou menm. Kiyès lè y arete nèg sa yo, yon nèg ak zam, ki pran lari k ap di entèl pa bandi, entèl sesi, entèl sela? Nou menm. Se tou nòmal, tout sa y ap di li vin sanble ak nou. Paske nou voye yon imaj negatif bay lòt moun k ap viv deyò yo. Ou pa wè depi ou di moun deyò a, yon bagay de yon moun Site Solèy, de yon moun Lasalin, de yon moun anba, li di a, e menm yo menm nan monchè. E menm bagay yo. Menm lè w pa t sa wi. Men sa y ap di a li vin sanble w. Paske w jwe yon wòl konsa. Men se nou ki pou di non. Se nou ki pou chanje reyalite a. Se nou ki ne travay pou nou pa fè ankò. Gade w. Gade l. Wi nou sanble. Wi nou tout la pou menm koz. Men gen de sitiyasyon ou pa t ladan se yo k vin mete w ladan. On bagay ki pa fè w plezi, ou pa ka mache nan lojik la. On bagay ki pa nan enterè w, ki pa nan enterè pitit ou, ou pa ka deside antre ladan. On batay ke w pa konnen, ou pa konn tèt li, ou pa konn pye l. Aye batay politik pa janm fini, batay politik pa janm piti. Ou deside antre ladan pou fè kouvèti pou nèg k ak zam, pou nèg k ap kraze zòn ou, pou nèg k ap mete w an difikilte, pou nèg k ap mete ni ou menm ni pitit ou nan pwoblèm. Epi se li ou deside ap kouvri. Antoulèka peyi a, m konnen l ap trè difisil pou nou soti anba grif nèg sa yo. Men li pa janm two ta tou pou byen fè. Tout sa w anvi fè, li pa janm two ta pou fè l. Twòp moun pran bal. Twòp moun kouri. Twòp moun nan mawon. Twòp moun vin ap mande anndan peyi sa. Mesye dam, bay tèt nou yon lòt direksyon. Se te Bout Zeze, djaz peyi a, ki. ki te vin fè ti pale ak nou, paske mwen menm m te di nou sa k ap pase yè a, m pa t konprann li. Sa k t ap fèt yè a, sa k pase a, m pa konprann li. E tou de kan yo reyaji. Tou de kan yo vin ban m rezon. Tou de kan yo moutre ke Zeze gen rezon, paske nan sa k ap di, nan sa k ap pase yo, ou pa janm konn vrè rezon. Se sèl nèg sa yo ki konn vrè rezon an, ki konn poukisa y ap batay. Antouka, peyi a m pa pote twòp, se yon ti pase m t ap fè. Mèsi tout moun. Non pa m pa chanje malgre vwa pa fin bon. M toujou vini pou m vin eklèsi nou, pou m vin fè ti koze ak nou, pou m di nou men sa bagay la ye, men kòman bagay yo ap dewoule anndan geto a. Non pa m pa chanje, se Bout Zeze. Kontinye al banm love la, kontinye abòne, kontinye pataje e kontinye kòmante. Mèsi tout moun. Se trè nan Mackenson vwa pèp la tounen. Nan mitan bri lavi a, gen kèk non ki rete kanpe. Tankou yon pye mapou van pa janm rive rache. Se trè nan Mackenson, yon non ki make listwa. Yon gwo jounalis, yon vwa ki pote espwa. Lè mikwo a nan men l, verite jwenn chemen l. Li pale pou sila yo ki pa ka fè tande vwa pa yo. Ak respè, ak kouraj, li toujou fè devwa l. Pou limyè klere kote fènwa te vle fè lalwa. Se Trène Mackenson, vwa pèp la k ap sone. Yon metè an onn ki fè tout moun respè.